Cheri, apa dlo nan bouch mwen konsa, sa w panse konsa cheri? Ou kwè sa? Wi. Mwen gen pou m soti la, m pa gen anyen m kite pou ou. M pa konnen kisa pou m fè. Kòm nou kòmanse pase mizè, n ap pran ti pasyans pou nou wè sa n ap fè. Bagay mizè sa w di m nan la, bagay sa pa gade m non. Kòman sa cheri? Nan plas pawòl sa w ap plede ban m nan. Poukisa w pa leve w al travay? W al chache yon travay nan lari. Men cheri, m chache travay. Chak jou w leve pawòl, pawòl w ap plede ban m nan. Cheri, m chache travay m pa jwenn. Nou gen pou n t ap pase mizè. An nou fin pase mizè, nou petèt yon jou bagay la va chanje. Ban m di w, m ka manje pawòl w ap ban m yo la, yo ka met rad sou mwen. Yo ka achte lès met nan tèt mwen, m pa konprann. M konnen sa, men ou konnen gen yon jou k pa bon cheri. Pafwa ou pa panse bagay yo konsa. Paske lavi a se konsa l ye. Mwen m pran twòp tan. M pran twòp tan pou m pran pasyans pou w la. Pasyans mwen bout. Fò w pa fache avè m Kantine. Fò w pa fache. Pa mwen, pa mwen. Oh oh. Yo tou chache met kò deyò al chache travay w ap vin di, w ap vin manyen m. E sa w panse fè cheri? Kòman sa m panse fè? Mwen w pa gen menm lanmou pou mwen, e se paske m p ap travay la. Ebyen nòmal ou p ap travay, depi ou p ap travay ou pa ka okipe fanm nan. Ou pa ka gen fanm. Oh, ou p ap travay ou chita yon kote. Men sa k pase si m pa ka gen fanm, men kisa w vle di la? Ou konn sa m vle di a byen wi, mete pye w deyò pou al chache travay. E sa m vle di w. Ok. M ap chèche travay. M ap pran lari a si m pa jwenn. M ap vini. Si w vle. Moun nan chita la, tout lasent jounen l ap ba w pawòl. Epi, mwen m pa konprann. Èske pawòl sa yo l ap ban m nan la, m ka manje yo? Yo ka met rad sou mwen, yo ka achte sandal met nan pye m, yo ka achte lès met nan tèt mwen. Nèg la chita la tout lasent jounen ba moun pawòl, pa chache kote k gen travay pou l travay, redi ti pou l ba moun sa l gen bezwen. Ki tan l pou wè si l pa ta jwenn travay, si l pa al chache yon travay li ta e gade l ap gade l ap wè m ap pase. Sa m pral fè, jan fi sa pale ansanm avè m la, al chèche travay bay. Depi lè m te konn travay, m pa t konn travay sa. M pa konn kote m pral jwenn travay sa. Oh. Angelo, sa k gen la? Kati, kòman w ye? Mwen byen. Ah. Apa, se lòt bò mwen w ap pale pou kote sa gen la? Sa madanm ou ye? Alèz, Kati. Ou konnen bagay yo. Ou konnen m p ap travay. Bagay yo vin yon ti jan. Enben, ou p ap travay kounye a, men w t ap travay, sa k pase? Mwen t ap travay, men ou konnen jèn timoun sa yo, madanm mwen di m se pran lari pou m jwenn travay, kounye a epi m gen menm jou m ap chache travay, m pa ka jwenn travay. Men lè w t ap travay la, m panse lè yon moun ap travay, fòk ou fè ekonomi pou lè w p ap travay. Bon, ou konnen travay yo pa gen ekonomi, ou konnen yon ti jan bagay. Men m ba rezon si w p ap travay kounye a, men e pa sa k pou fè madanm ou. Fò l ka sipòte w. Epi ou menm tou, konsèy m ba ou la. Kontinye chache, petèt madanm ou. Bon, se kay la m santi k cho pou mwen la fè m soti paske jan dam sa ye ansanm avè m maten an. M santi se dèyè travay ke m pa ka pran konsa, m pa ka sipòte konsa. Si w sòti w pran lari ou pa jwenn, e pa chache w pa chache, w chache w pa jwenn. Li te ka konprann ou, menm li menm li te ka ede w chache. M ap kontinye chache kòm Bondye konn tout bagay. Enben fè sa. Enben mwen menm m ale wi. M kontan wè w wi. Enben ale. Enben ok, n ap ale. Ok, nou pa gen pwoblèm kaptenn. M chita tann li la. Kòm li poko vini m ap tann nouvèl l ap pote a. Oh cheri, ou poko deplase tou, ou chita la? Wi, m chita la. Ok. Ou cheri, m santi m dezole. Poukisa? M pa jwenn travay cheri, m soti m mache, m vini, m pa ka jwenn travay. Talè, wi, ou konnen kòman fè m, yon blag w ap bay? Non, m pa jwenn travay, m pa jwenn travay. Pran ti pasyans cheri, paske gen anpil moun ki pran nimewo telefòn mwen di y ap rele. Men pou jodi a m pa jwenn travay cheri. Pran ti pasyans cheri, Pran ti pasyans pou mwen tanpri. Dat m ap pran pasyans pou ou, pa mwen, pa mwen. Oh. Non, men voye m jete l. M pa konprann non. Kòmanse pran, kòmanse mete w deyò nan kay la, ou p ap ka ret nan kay la. Ah, m pral pran, hein? Serye w ap pale? Ou genlè pa konprann peyi w ap viv kounya. Non, men di m serye w ap pale? Di m si se serye. Fò m pa pase mizè ak gason ankò non, ou pa konn sa? Men m pa konnen sa cheri, men nou gen pou n ta pase mizè. Gason twò engra. Lè w fin pase mizè avèk gason kounya yo, e pa ou y ap wè, e lòt fanm yo pral pran. Ou menm ki te pase mizè avè yo a, y ap bliye w. Antoulèka w mèt fout ou deyò nan kay la. Mete w deyò nan kay la. Mete w deyò. Bon, ou serye ou se plezi w ap pran? Jwèt w ap fè? Gason wi, jan l engra. Mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò nan kay la. W ap vin di mwen ou pa jwenn travay, ou pa sesi, ou pa sela, ou pa sela. Hey! Mete w deyò! Pa ban m rad wa ki, mete w deyò! Ou wè ke m ta ba w rad sa yo, m ta pito boule yo. Chita la tout lasent jounen, pa chache travay pou fè, w ap vin di mwen. M ap soti deyò, m pa gen dwa janm mete pye m nan kay sa. Oh oh! Ebyen si m te bezwen w met pye w nan kay la, m pa t ap fout ou deyò nan kay la non. Ebyen ok. Jan nou engra nou menm gason, kounya m ta vin chita m vin pase mizè avè w la, lè w fin bon, ou ta pral wè yon lòt fanm. Non, pa gen pwoblèm. Mwen menm ki te pase mizè avè w la, e pa mwen w pral wè non. Fout ou deyò nan kay la. Men, lòt la vin la, oh ma chérie, m pa jwenn travay non, pran ti pasyans. Dat m pran pasyans pou ou. Nèg la nève m wi. Alexine. Hello, adikte m yo. Santi souf mwen an koupe, batman kè m pwent pou rete. Mwen tankou yon prizonye ki kondane a vi nan prizon lanmou. Tankou yon kriminèl ki san dwa ni avoka. Baby, pito n kite sa. Ou poze? Anfòm wi, e ou menm? Anfòm. Ah, kliyan m ap tann la, mwen poko vin achte. Ou mèt chita, ou mèt chita. Kòman yo boule la menm? Ah, m anfòm, m anfòm, chita. Sa k pase, bagay yo? Ah, biznis la ap mache, patwon. Bagay ap byen mache. Ap byen mache, men sèlman on ti paske gen moun k ap plede mande tenis Jordan nan. Jordan avèk Air Max yo tou, gen moun k ap mande yo anpil fò w achte. Non, non, sa yo ap vini rapid paske bagay yon ti jan mi yo pou pa konn ya, ap antre yon ti jan plizoumwen. Ya, paske gen moun k ap mande yo anpil fò n, e yo vann anpil tou. Enpòtan, m ap achte tout bagay sa yo. Ebyen ok patwon. Ok. Kè w kontan men. Oh. Gen kòb m peye w la yon ti jan bagay pou ou wi. Byen peye, m ba w respè an patwon, ou byen peye patwon. Bèl, bèl, bèl bagay. Ay, e pou nou pale menn, ou wè jan w ye a, m te pi mal pase w. Sa w konnen k pase? Mwen te gen yon fi, yon fi, sa vle di mwen pa t nan travay, nou pase anpil tan, pase mizè ansanm, lè nou jwenn ti kòb la nou pataje ansanm. Donk, rive yon moman, patwon m t ap travay la kanpe m, kounye a m pase yon bon ti tan m p ap travay. Aprè sa, sa w konnen k pase? Manmzè deside kite m, di ou p ap travay koulye a, m pa ka pran yon moun ki p ap travay epi m jèn timoun. E sa k dwòl nan lavi an, patwon? Sa k dwòl nan lavi an? Paske moun nan li pa konnen si w gen yon fiti. Li pa konn sa. Sa vle di, jodi an paske l wè w ap pase mizè, paske l wè w pa gen jodi an, li chwazi ba w vag. Epi lè reyisit lan, li pral vle pou l atache ansanm avè w. E konsa yo toujou ye. E sa k pase? Li mete m deyò san yon rad. Menm yon rad mwen pa gentan pran. Oh! Non, ke m pa gentan pran yon rad. Li di non, tout rad yo ap rete la ba li. Mwen, m p ap ba w manti patwon, tankou sa mwen menm avè l lan. Kòm li pa moutre m sa, m pa konn si, kòm li pa moutre m sa, ya, li pa moutre m sa, bon ti madanm, li pa moutre m sa. Aprè sa pou m fin pale w, James, lè m fin soti, men m te toujou gen yon plan de tèt mwen pou m travay, men m pa ba w manti, m te konn jwe ti bòlèt mwen tou. Ah, ok. Epi, aprè kèk mwa, lè l fin kite m, epi m ap jwe, m ap pèdi, m ap jwe, epi yon jou, mwen jwe yon ti boul, lè m soti, epi li genyen, aprè sa m tou mete ti plis de sa w wè la, bagay sa w ap gade la. E konsa lavi an ye, konsa lavi an ye. Yon ti jan plis moute pou mwen. E an palan, mwen gen yon lòt biznis mwen ap fè la. Oh, w ap travay patwon. Donk, mwen pral bezwen yon lòt moun. Men, mwen gentan abitye ansanm avè l. Mwen vle se ou menm, ou menm menm ki pou ban mwen moun. Oh! Wi, non, non, trankil. Mwen vle se ou menm ki pou ban mwen moun, men moun nan se yon fi. Oh! Se yon fi mwen vle, ya. Wè, madanm mwen p ap travay. M pa konn si m ap ka di sa epi kòm e nou de, n ap byen jere sa. Bon, madanm ou la pi bon toujou, imajine w kounye a se, m kapab di se fanmi an nèt m p ap travay paske li menm ou abitye ansanm avè l ke w konnen tout sa l ka fè, sa l pa ka fè. Oh, bon madanm, li p ap travay, bon moun. Mwen, Sa fè m prè pou m fè anpil sakrifis pou li. Paske li jis montre m ke li renmen m, tou sa. Malgre ou konnen dèfwa fi yo yon ti jan, yon ti jan, kòmansman yo yon jan epi finisman yo toujou, toujou. Ok, ok James, enben kounye a biznis se pou ou, biznis mwen pral fè dèyè a, e menm lè m poko montre w, m pral montre w li. Ebyen, ban m di w, kilè, kilè pou m ta vini avè w la? Ok, e n ap gentan pale sou sa, sa k pase? Jodi a fèt, e pa vre? Mwen vle ou ale bonè. Oh! Non, non, m ta ale bonè jodi a, wè sa. Ok, patwon, paske m te gen pou m al sòti vre, m te gen pou m al sòti. Wè, w ap vini ansanm a fi an, wè sa, pou nou kite la pou nou gade lòt biznis lòt bò a. Men se fi a k ap rete la. Ebyen, ebyen, ebyen m ka. Ou ka ale koulye a, James. M pral chèche l. M ka tou al chèche l. Sa se ou k konnen, lè w vin avè l ou konn, James, paske se ou m ap tann. Oh, ebyen, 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 w ap rete nan biznis lan. M ap fè yon ti tan la. Ebyen ok patwon, pa gen pwoblèm. Ok. Kounya m ap vini. Ale, James, ale, ale. Ale, ban m kite telefòn mwen an la. Petèt pou m ka vini kounya. Ya. Kote James depi maten sa? An palan de sa, m poko wè kisa m ap fè kite pou li la non. Bonswa, bonswa. Bonswa cheri. Kòman ou ye? M anfòm. E ou? Ah, m tande w t ap pale de mwen. Ah cheri, m just t ap pale, m t ap di kisa m dwe fè ki te pou ou. An pasan, kote m te grangou la, e kot sa w kite m? Ah cheri, m poko kwit anyen non, m te di lè w vini, m ap mande w sa w vle, epi pou m ka fè. Pa gen pwoblèm. E ban m di w, an pasan, m gen yon bagay pou m di w tou. Kisa l dwe ye? Kote m ap travay la, patwon an di ke li bezwen yon moun, men se yon fi. M panse w ap toujou gen chans ou wi, paske li di li bezwen moun nan. M te byen bezwen travay la wi cheri. Ebyen sa n ap fè, ban m di w, kilè pou n ale la? Ah, kounya la, paske m bezwen travay la, m bezwen l anpil. Oh, m gon bagay m pral fè, m p ap ka ale kounya. Demen si Dye vle. Non cheri, demen si Dye vle p ap bon. Tou al avè m kounya pou m ka kòmanse travay la demen. Si m ale jodi a, m ka kòmanse demen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, ban m di w, men sa m ap fè. M ap antre anndan an, paske m gon bagay m pral pran, epi aprè, m ap tou, n ap tou ale. Ebyen ok cheri. M ap chita tann ou la. Men sa fè w bèl konsa menm? Ah, ou konnen depi e pou ou fò m bèl. Pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Dakò cheri. Ok. E Bondye k pale nan kè m di a wi. Jan m te bezwen ti travay sa. M te about ak chita nan kay sa tout lasent jounen. Chita nan kay pa bay. Antoulèka, kòm li di l al fè yon bagay anndan an, m ap tann li la. Pou m tou al gade ti travay la. Petèt demen m te ka kòmanse travay la. Mèsi cheri. Ou menm tou bèl wi. Ou konnen m toujou renmen w. M konnen sa, m renmen w tou. Ou pa renmen m pase lòt dan m te konn ap pale w de li an. Bon, ou sipoze renmen m. Non, ke w fè m renmen w anpil. Ou sipoze renmen m pase l paske e mwen k nan vi w kounya la, pa nan vi w ankò. E pa pou sa, paske w te pran pasyans ansanm avè m epi atan m te jwenn ti travay la, apre sa m te. Enben se sa lavi, fò n gen pasyans. Gad bagay nou kounya. Wi, biznis lan byen bèl, vrèman bèl. Konnen nan semèn nan la. An palan de sa, kote ou te di ou bezwen yon lòt moun la? Ou bezwen yon lòt moun la, ou te kòman sa ye? Ou pa vini la ou pa wè patnè k ap travay la? An James? M voye James al dèyè yon moun pou mwen, pou m ka mete nan lòt biznis dèyè a. Ok, ok. E misye pral vini koulye a. Ah, ok, dakò. Se konsa l ye cheri. Pasyans, yon moun toujou sipoze pran pasyans. Paske mwen menm jodi a m pa t panse m te ka moun mwen ye la jodi a. Ou sonje yon lè m t ap pale w, m te jwenn avè w, ou te vle dekouraje. Gason sonje wi, wi, se bagay sa yo. Se te menm moman m te nan pwoblèm ansanm ak madanm nan. Ebyen kounye a men kòman nou ye. Lè w panse bagay la ap pi mal, se lè sa Bondye pral chanje. Lè sa w te zanmi, gad kiyès ou ye kounye a. M se madanm ou. Kòman m bo pou sa? A kilè James ap vini la menm? Men m ap vini bebe. Ann ale. M pral regle yon bagay nan lofisin nan pou w fè lòt biznis lan. W ap pran ti tann mwen la. Mwen ok, pa gen pwoblèm non. Si James vini, di l mwen anndan an. Dakò? Wi. Depi moun vin achte, m ap vann. Ou pa gen pwoblèm non. Enben ok. Ok. Dakò. Oh, li sanble byen bèl la. Ayo. Pa oh, ok. Bonswa. Bonswa. Chita, ou mèt chita. Sa pase James? E wè lage m. M pa janm wè w pase nan biznis lan menm. Ou konnen m pa vrèman gen tan. M ap regle lòt bagay. Ah ok, kot patwon an, li pa la? Li la, kòman biznis la ap mache menm? Ah, byen mache, l ap byen mache. Sèlman yon ti tenis ki manke, epi apre sa, Nan semèn nan la m kwè nou pral achte wi. Ah, byen mache. Tenis, e Air Max nan moun yo mande l anpil avèk yon Jordan. Yo mande l anpil fò patwon an achte l. M t ap pale a patwon an, li te di m li pral achte. Sa yo mande la konsa ekri yo. Mwen menm depi n verifye kay a, n ap wè sa pou n achte. Epi kot patwon an e dam nan m te al chèche yo? Li la wi, li nan ofis nan. Bebe! Cheri! Men James vin a moun nan wi. Oh, James. Vin travay la. Patwon. Pase moun nan. E men madanm an m te di m ap vini. Mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò nan kay la. W ap vin di mwen ou pa jwenn travay, ou pa sesi, ou pa sela, ou pa sela. Ey! Mete w deyò! Pa ban mwen rad wa ki mete w deyò. Ou wè ke m ta ba rad sa yo, m ta pito boule yo. Chita la tout lasent jounen, pa chache travay pou fè, w ap vin di mwen. M ap soti deyò, m pa gen dwa janm mete pye m nan kay sa. Oh oh! Ebyen si m te bezwen w met pye w nan kay la, m pa t ap fout ou deyò nan kay la. Ou rekonèt li? Mwen konnen ti dam nan. Nan madanm ou? Wi. Oh. E ou rekonèt li cheri? Non cheri, m pa rekonèt moun konsa non mwen. Non mwen patwon an sezi. M di patwon an men madanm mwen m te vin avèl nan patwon an mwen patwon an li gade w ase epi li estomake. Janm chita non. Sa ka rive l gade m non. Janm chita. Men m ap di w vrèman m rekonèt demwazèl la wi. Ah w rekonèt li patwon? M rekonèt demwazèl la. Sa se demwazèl mwen t ap pale w la. M konnen w p ap sezi pou sa paske e nan lavi ou pa konnen ki kote w pa. Demwazèl ou t ap pale m ki te di w ki te mete w deyò an. Sa se te madanm mwen. E pou di w pa rekonèt li cheri? Mwen rekonèt demwazèl la wi. E bon patwon. Wi m ka. Ou rekonèt li cheri? Oh non pa rekonèt pou sa cheri. Kote w rekonèt li? Sa se demwazèl mwen t ap pale w de li la. Sa se te madanm mwen an cheri lè ba yo pa t bon pou mwen an. Sa k te kite w la? Se li menm ki te kite m la. Paske w pa t ap travay la? Ki paske m pa t ap travay la. Epi, talè patwon. Epi m sot poze w kesyon talè m mande w si w rekonèt patwon an epi w di non. Bon, sa ka rive l li santi l jennen. Non men li pa dwe jennen, si l fè yon bagay l ap admèt ke li fè l. Men ou konnen lavi a gen revè ladan l, donk li pa t panse si l te ka rive kote mwen ye la koulye a. E de tout fason m pa gen pwoblèm ansanm avè l pou sa. E James, ou konnen m renmen w e m ap toujou renmen w. Travay, travay la m ap, m ap toujou kite ti dam nan jere travay sa. M ap al avè w nan lòt travay la. Ou konprann? Kounye a nou menm nou mèt dega nou ak travay la. E m te toujou pale ansanm avè l, m te di lavi a gen revè ladan l. Ou wè kòman m ye jodi a, ou pa konn kòman m ka ye Men ou pa bezwen fokis sou sa cheri. Ou wè sa. Non, non, m pa di sa pou l deranje pou sa. M pa di sa pou l deranje. James, e, manman. M ap, kòb mwen te ba ou a te fini? E, wi, li te fini. Rete. M ap kite kòb pou, m ap kite kòb pou ka, pou nou ka bay. A wè sa? Ok. M kite sa pou m peye yon lòt moun dèyè a. Konsa, kenpòt bagay, rele m nan telefòn mwen, James. Wi, ok, patwon. Nou pa gen pwoblèm. M ap kite w la, pale ansanm ak madanm ou. Piga nou fè bri pou sa, paske lavi a gen revè, m te toujou di sa. Pa fè bri pou sa, nou enjoy nou. E James, eksplike li, ba l pri bagay yo. Eksplike l kòman biznis lan ye. Wi, m ap fè sa. Konsa pou pa gen, ou konnen, nenpòt ti erè ka gen yon pakèt defisi pou nou, ok? James, konnen se? Ok, jere bagay yo byen, James. Dakò. Ok, demwazèl. Ok, madanm. Epi, pa bliye. Poukisa m poze w kesyon an, ou te di m non ke w pa rekonèt mesye an? Ah cheri, m santi sa vrèman fè m mal, sa vrèman toumante m. Jès pou m te kanpe devan l pou m te di w wi m te rekonèt li. Non, men tout moun ka fè erè. Sa ka rive ou te fè yon erè epi aprè ou korije l. Kounye a, lè w di m ou pa rekonèt mwen, ou vin fè m santi, sa vle di, si m te nan plas ou, ou te ka fè m sa tou. Epi tandiske, ou wè sa k pi grav, sitiyasyon ki pi gravant lan, ou di m ke non ou pa rekonèt li. Epi sa w vle di nan, kounye a w ap fè m panse ke ou gen pou fè m sa tou. E si m pa t gen kòb? Si m pa t gen kòb pou m te achte yon tenis pou ou, pou m te achte yon rad pou m met sou ou, ou t ap fè m sa tou? Cheri, ou pa bezwen met sa nan tèt ou. Nòmalman, lè m te renmen ansanm avè l, pa t gen de bagay ki te vin nan tèt mwen, se te kite l. Paske m te pase twòp mizè. M te santi m te about. Men lavi an li mande sa, fòk ou pase mizè epi aprè pou w reyisi. M konnen, men a chak fwa l al chèche travay li pa t ka jwenn. M te oblije mete l deyò nan kay la, paske mwen menm m pa t kapab ankò. E m kwè bagay sa p ap repwodui ankò paske m chanje, m vin yon lòt moun, m pa menm moun m te ye lontan, jan m te panse lontan, m pa panse menm jan ankò. M ta swete tout sa w di yo se nan kè w yo sòti. Paske deja talè an, talè an, lè m ap pale avè l lan, lè m te vin la, avan m al chèche w lan, m vin la, m ap di l, m ap esplike l kijan m renmen w, kijan m prè m fè sakrifis. Epi kounye a pou se avè w li vin fè fas. Epi menm bagay ki te pase an, sa vle di nan tèt li, li mete l ou ka fè m sa tou. A cheri, m p ap fè menm erè a ankò, m pa kwè m ap fè l. M ta swete w pa panse ak sa ankò, paske m di w sa deja, m pa menm moun m te ye ankò a. Ok? Wi, ok, dakò. Just m chanje. Ok cheri? Bon bizou. Dakò.